Kòmanse l? Plip, plip! Ok, m salye nou lemond. Bawon Laplèn, ba kiyè? E, Bawon Laplèn te di l ap pran non 50 timoun a 5000 dola. E, met kamera sou timoun yo pou yo wè yo mwen la. Epi Leta, pran reskonsablite nou. Nou ba Bawon Laplèn twòp chay. M santi m elas, men deyò a gen pase nenpòt 4 a 500 timoun la wi. Pandan yon pòv malere m ye dlo m ap bat pou m fè bè wi. Èske w konprann? Pran reskonsablite timoun yo non. Demen si Dye vle n ap jwenn plis bandi wi. Si nou pa pran reskonsablite nou, demen si Dye vle n ap jwenn plis bandi wi. Men bebe, ouvè l pou nou wè sa t ladan l. Wè l? Ok met men. Ale. Si nou pa pran reskonsablite timoun yo demen si Dye vle, ou menm ouvè l pou yo wè sa t ladan l. Si nou pa pran.